cheri m yo, kòman nou ye? M espere ke nou anfòm. Kòm toujou, se toujou avè w la Reina Sunlove. Se yon plezi pou mwen a chak fwa ke m twouve opòtinite m ka vin avèk yon videyo sou chanèl sa pou ou menm ki fenk antre sou chanèl sa, mwen di w byenvini, ouvè kò w, layite w, pandan w ap pataje, envite yon zanmi kèlkonk. Ou menm ki te la deja, m ap raple w ke se fanmiy lan sa, ou lakay ou. Ou menm tou kapab ouvè kò w, kale kò w pandan w ap envite yon lòt moun kontinye gade videyo ansanm avèk nou. Videyo jodi a se yon ti perik ke m te fè yon videyo avè l pou nou dènyèman ke m pa t renmen rezilta videyo an. M oblije efase videyo an, dekole perik lan, m kapab rekole l ankò paske objektif mwen se fè yon bagay k ap fè nou kontan e yon bagay k ap fè nou plezi, ok? E apre nou fin kole wig cap lan, asire nou ke wig cap nou byen kole, mwen mete Got to Be. Kounye a m pral pase nan etap ki se koud li an, se swa pou l pa glise, oubyen si par hasard li dekole devan tèt ou pou pa mache gade w gade w wè wig cap ou tonbe, ok? Se jis sa w n ap evite lè nou eseye koud li dèyè an pou plis sekirite. Epi anyen ankò. Pandan m ap pran yon ti tan pou m eseye tann glou a sèch nan kap la, m pran plezi m kapab montre nou cheve ke m pral mete a. Se yon cheve ki soti nan Lumide Luxury Hair. Ou konnen, m gen bon bagay, se cheve ke nou ka mete, nou remete, nou re, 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 remete ankò. Pa ezite kontakte nou sou Instagram e ekri nou sou WhatsApp nan 829 283 98 86. N ap kontan sèvi, ok? Touswit, nou antre nan lòt etap la ki se asire nou ke kap la menm koulè avèk po kò nou. Ok, pou pa gen flashback anba. Se fond ten Milani ke m itilize pou m makiye figi m nan. Se li menm m pral itilize, m kapab fè kap la plizoumwen menm koulè ansanm avèk po m. Se pa yon bagay ki ekstrèmeman difisil. Rien de difficile, se jis ke yon ti makeup, yon bwòch oubyen yon bagay kèlkonk k ap ka ba kap la koulè avan menm ke nou kapab koupe l. Lòt bagay ke nou pral fè, m pral koupe kap la pou m kapab retire tout eksè kap ki devan tèt mwen an, pou m kapab kite sèlman kote m genyen ki kole an. Se kap lan ki pral pwoteje ti rès danfans ki rete devan tèt mwen an. Pou m asire m ke tout bagay anfòm, lòt bagay ke m fè, m mezire perik la yon lòt fwa ankò. Menm si m te kole l deja, men m vle asire m ke tout bagay kòrèk, ke li size lan kòrèk. Epi m pral pase a menm bagay ke m te fè avan an, mwen pral pran makiyaj fond ten ke m te mete nan kap la ki egzakteman menm koulè ansanm avèk po m nan, m pral mete l nan perik lan pou l pa pi blanch lè m fin kole l. Fò m di nou, depi n ap mete perik pou kont nou, pa ezite mezire, retounen mezire ankò, jis pou asire w ke tout bagay anfòm. La m fin mete fond ten an, m mete l nan tèt mwen pou m wè si l egzakteman koulè ke mwen menm mwen vle l la. Kòm m fin asire m tout bagay anfòm, kounye a m pral pase a lòt etap la ki se avèk yon alkowòl, m pral netwaye devan tèt mwen, m ka retire grès oubyen makiyaj kèlkonk, tout sa k pa ta sipoze nan po tèt mwen pou glou an ka fè plis tan ke posib. Se yon ti teknik ke m ban nou. Pa neglije lè n ap mete lace pou kont nou. N ap kontan de konbyen tan lace sa ap dire nan tèt nou. Ok? M tounen rantre l ankò, m te di nou talè an, pa ezite mezire, mezire, jiskaske tout bagay rantre nan nòmal yo, pou tout bagay egzakteman jan ou menm ou vle l la. Gon lòt teknik ke m pral pataje ansanm avèk nou pou moun ki poko konn mete lace yo. ki toujou ap pèdi lè w fin mete glue, swa lace la yon bò oubyen pa egzanp gen yon bò ki gen plis rantre ke lòt. Asire nou m pral, ti teknik ke sa m pral ban nou nan pwochen etap lan la ke nou fè l, l ap ede nou si n ap mete lace pou kont nou. Ok, teknik lan senp, se ke nou fin asire nou ke tout bagay byen ranje, nou pran yon kreyon bouch ki byen trase, paske kreyon bouch lan ap pi klè ke yon kreyon nòmal. Nou fè yon ti tras lejèman, nou pa fonse tèlman, pou nou wè ki kote nou pral pozisyone glue an, ki kote lace lan pral chita lè nou fin mete glue an nan po tèt nou. Kounye a se nan etap glue an ke nou ye, m pa kache di nou m pral mete plizyè kouch glue nan tèt mwen, paske m vle pou perik la fè yon bon 2 3 semèn nan tèt mwen. Ban m tou pwofite di nou tou mwen ofri sèvis lan si w ap viv Santiago, Repiblik Dominikèn, ou bezwen penyen, ou bezwen makiye, n ap kontan sèvi w, n ap kontan mete lace pou ou. Pa ezite kontakte nou sou menm nimewo a toujou, se 8 29 283 98 86. Pou maryaj tou, nou makiye, nou penyen, tou sa. M panse ke w ap kontan de sèvis ke n ap ba ou a. Si w konn yon pwòch ki gen yon okazyon kèlkonk, pa ezite kontakte nou, nou gen cheve pou ou, modèl diferan ke w ap satisfè e de trè bòn kalite osi. Ok wi, ban m tounen nan sa ke nou te ye a, se ke n ap pral kole cheve an. M mete plizyè, m pral mete plizyè kouch glue paske m vle cheve an fè anpil tan nan tèt mwen. Kounye a, m panse ke m fin mete tout kantite glue ke m te sipoze mete. Kounye a, m pral pase nan etap ki se kole cheve an. Nou wè ti tras ke m te mete an, m asire m ke glue ke m t ap mete an, tout glue m ap mete egzakteman dèyè tras la pou l pa pase tras ke m te fè an. Tras lan se li ki limit mwen nan devan tèt mwen. Ok? Alò kounye a nou pral kole jantiman, nou asire nou ke tout bagay nan plas, nou kole ak dwèt nou. Pa enkyete nou si nou wè m manke yon zong. Sa arrive parfois même dans les grandes familles, ok? Alò, fèmen zye nou sipòte sa, ann ale nan pati ki pi enpòtan ki se mete lace la. Jis se te pou yon ti blag, ok? Ann kontinye. Lè m fin kole l kounye a avèk dwèt mwen, m pral ba l yon ti masaj tou piti pou m asire m ke l kole. Epi m pral pran dan peny nan, m pase nan devan tèt mwen ankò jis pou yon ekstra asirans ke l ap byen kole. Epi m pral pase a etap k pral kle nan sa ke m pral fè an, ki se gen yon elastik pou n kapab mare devan tèt nou pandan yon 5 a 10 minit. Epi pandan ke n ap seche l ansanm avèk yon sechwa. O, san n pa bliye, fòk nou asire nou ke tras nou te fè an, nou efase l avèk menm koton ki gen alkòl ke nou t ap netwaye devan tèt nou. Cheve an gentan sèch devan, kounye a rete pou m retire ti ekstra lace ki devan tèt mwen, paske m vle pou l parèt pi natirèl ke posib. Ok, n ap fè efò pou sa. Alò, rezilta, fòk li pi satisfezan, kòm toujou. Nou konnen m toujou ensiste sou mo sa, le mot satisfezan. Alò, n ap fè an sòt ke tout bagay byen, paske se sa ke nou menm nou vle. Kounye a m pral fè yon ti danfans tou piti, m ap raple nou ke m te fè youn deja nan premye fwa m te penyen avèk cheve an. Alò, m fini pa jwenn yo egzakteman kote m te koupe yo an. M pral rale yo avèk dan peny nan epi m pral itilize yon mous Nairobi pou m kapab fè ti danfans ke m vle. M pa bezwen, m pa renmen ekstra danfans. Bon, m fè danfans men se jis pou nou, paske m konnen gen nan nou ki renmen danfans, ki pa ka met yon ti lace san danfans. But m fè danfans lan pou nou. Men pafwa m plis renmen lace mwen lè l san danfans. Konsa l ap layite, pafwa li ba l plis ilizyon lè yon moun ap gade pou l di, èske se yon lace? Èske se pa yon lace? Men otomatikman ou wè danfans lan deja imajine se lace. Bon, m fè l pou nou, m kwè ke m ka kontinye fè l pou nou. Paske objektif mwen se fè nou plezi, fè nou kontan, fè sa ke nou menm nou renmen. Paske se nou k ap sipòte mwen menm, fò m fè kè nou kontan. E wi, nou pral pran yon dènye jouk ankò pou nou kapab asire nou ke danfans lan byen sèch. Pou l pa gaye, nou pral pran yon dènye ti jouk tou piti. Epi se ap dènye jouk nou tou. Oh, se pa dènye, yon dènye jouk. Lastik lan se jis pou asire l peze l plis, ou konnen. Lastik lan se li ki sekrè li. Yes, wi, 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 wi. Se konsa ou danse lè w wè tout travay ke w fè an ap soti egzakteman jan ke ou menm ou te espere l la. M konnen m pa konn danse, men kite ti kòmantè sa pou mwen. Jis di m, èske nou renmen rezilta a, èske nou satisfè de li, èske nou kontan? Paske mwen menm jiskaprezan m poko fin lage pli yo, m gentan satisfè, m gentan kontan. Lace, ki kote nou wè lace sa, hein? Mwen menm tou m anvi konnen. Pa gen lace. Pa bliye, m ap raple nou ke nou ka toujou fè rezèvasyon nou sou 8 29 283 98 86 si w ap viv Santiago, Repiblik Dominikèn. Epi tou si w gen yon gran okazyon an Ayiti, nou fè deplasman pou nou kapab makiye e penyen moun pou gran okazyon. Mezanmi, si w rive jiske la, m wete chapo m byen ba devan w pou m di w mèsi, mèsi, mèsi. M kontan lefè ke w rive nan fen videyo a. M ap raple w ke nou pral gen yon tiraj trè byento lè nou rive nan 1000 abòne kote nou pral fè kado yon perik a yonn nan abòne nou yo. M swete ke ou menm ki rive jiske la ou se yonn nan ganyan yo. Kontinye rete konekte ansanm avèk nou. Mèsi. Di m ke nan kòmantè èske nou renmen look lan, èske nou renmen satisfè de kwafi la. M ap raple nou ke nou gen yon videyo de menm makiyaj sa ke nou pral vini ansanm avè l nan chanèl la semèn k ap rantre. Rete abòne, pa ale, klike si nou renmen, like, deja m di nou mèsi pou sa. À la prochaine.